Hey guys, nou deja konn kiyès ki la, se chèf nou an ki pral prepare yon bèl ti manje pou nou la. So, m poko ap di nou kisa li ye, but si n gentan gade la, nou ka wè kisa k pral fèt. M gen vyann bèf mwen la, m gen tomat, m gen jalapeno, nou konn sa se yon ti manje pike anpil, nou deja konn sa l ye, sa sa ye. M pa bezwen di nou konn sa sa ye. M gen sitwon, m gen zonyon, m gen piman, piman vèt, piman dous vèt, m gen jòn, mwen gen wouj, mwen gen jòn abriko. So, mwen gen leti m la, epi m gen tout ti lòt ti seasoning mwen yo la, epi si n gade nou wè nou deja konn kisa sa ye, paske m konnen Ayisyen renmen l anpil, nou konn kisa sa ye. Mwen pral fè yon tako. Mwen pral fè yon bèl ti tako, yon bon ti tako. L ap Haitian, l ap Mexican, l ap tout. Paske jan m ap fè l la, l ap antre de, l ap pou tou de nasyon yo. Paske l ap gen Ayisyen ladan, l ap gen Spanish ladan, l ap gen tout nèt. So guys, ann rete swiv pou n wè kòman mwen pral kòmanse. Ok guys, jodi a m gen yon elèv, yon elèv ki bezwen aprann kòman pou l fè tako, li renmen lè m ap fè l, li toujou ret dèyè, l pa janm vin devan. So, jodi a m ap montre l kòman pou l fè, kòman pou l prepare l. Mwen p ap tèlman ba l anpil enfòmasyon paske ou konnen gen pafwa elèv vin pi fò pase chèf, pase pwofesè a. So, m p ap tèlman ba l like tout, ou konnen, ti sekrè yo, but m ap ba l anpil ladan yo kanmenm. But, epi guys, mwen pral fè yon bagay nouvo jodi a. Lan ti manje sa m pral fè a. M pral fè yon bagay nouvo. So, rete gade epi n ap tande tout sa m ap di yo. So, n a mete yo an pratik, n a fè yo, epi n a wè jan sa ap mache. Ciao, see ya. M pa sale men yo non. Non, ou pa bezwen sale paske se mwen k ap konseye. Se jis yon elèv ou ye. Ok, ou mèt sale, ou mèt sale. Hey guys, jodi a m pral aprann jan pou m fè taco. Oh, oh, men fò m sale moun yo menm. Hey, avèk mwen sa pou yo ye. Sèlman. Ok, so, kounye a m pral kòmanse nan avèk meat mwen, paske m deja konnen fò meat lan kwit. Men ta fè l yon lòt jan, but gen yon bagay mwen pa m t al travay, gen yon bagay mwen pa gentan pase achte. Ok, so let's start with avèk etire vyann nan nan po l te vini an. Se guys, jan nou ka wè, nou wè kòman, nou wè gwosè bout vyann nan. Ouh la la. Ok, so, guys, kounye a la, sa m pral fè, m pral etire grès sa, paske l gon gwo grès ladan l, m pa t ka jwenn lòt, se sa m te jwenn li gen grès ladan l. Mwen pral etire grès yo, paske nou konnen grès yo pa, ou konnen pa tèlman bon pou manje. So, ok, kounye a m ap kòmanse avèk retire grès la. Sorry, kouto a twò long. Kouto a twò kou pou ou? Non, li pa twò kou, e li m vle. Ok, nou ka wè jan m ap etire grès la, se menm jan lè w ap kòche kabrit Ayiti. Paske m konnen gen anpil moun k ap gade la ki renmen kòche kabrit. Ou renmen kòche kabrit? M pa tèlman renmen kabrit, m pa renmen vyann kabrit. M manje, but m pa tèlman renmen l. Men menm vyann bèf m pa tèlman renmen. M renmen vyann kochon. Epi sa k pa bon pou ay non pli. Ok guys, nou ka wè kijan grès la kòmanse soti. So. Pa okipe nou, anyen p ap pèdi. Nou wè? Nou wè gwosè bout grès la, sa pa bon pou nou pou nou manje. So gen moun, m konnen gen anpil Ayisyen ki pran sa, li fè l fè lwil, swa pou l lave cheve, pou l mete nan cheve, pou l fè lòt bagay. Lave cheve vyann bèf la. M poko janm wè sa. Ou konn fè sa? Yeah. Poukisa ou pa mete l nan kabich la? Men m ap mete l paske m pa bezwen. Ok guys, so mwen prèske fini retire grès lan. So. Ban m mete dlo cho pou ou. So I'm just gonna stay. Ok guys, so li just ap gade jan l ap fèt. So paske m pa ka ba l fè anyen paske l pa konn sa l pral fè. So. Kòman m pa konn sa m pral fè? Si w te konn jan ou te fè l, ou pa t ap vin lekòl. Se pa vre? Men m ka ede w koupe yon bagay? No, it's okay. I do it. Ba m, ba m. Yo, mwen. Ou ka met dlo a, ou ka met dlo. Sèl sa ou ka fè, mwen met dlo a cho. Pa met bezwen anpil, met yon ti tak dlo cho. Sa se m pa vle yon ti tak. Okay, okay, it's okay, you can do that. Konnen, mwen menm, mwen renmen lè tout ti vren, tout ti grès, tout ti bagay mwen soti nan vyann mwen. Thank you. E nan dlo a m t ap mete sa, wi. M konnen mwen mete nan dlo a. W ap di m ap fè afè pa m, m p ap gade manje non. Yeah, thank you. Ou pa bezwen fè anyen. E sa sèlman m ap fè. Oh my God. Guys, mwen te vin di w pou bagay pou m ap fè la. Ok, so, ok, kounye a mesye dam gade like, nou ka wè kòman meat mwen ye. Sa nou pa bezwen okipe de sa, m oblije kite paske m pa bezwen retire twòp vyann. Nou ka wè kòman l ye. So, kounye a, m pral koupe l, m p ap koupe l tikal tikal, so m ap montre nou jan m ap koupe l. Kounye a m ap koupe l konsa, nou wè? M koupe l konsa. Rezon k fè m koupe l konsa paske m pa pral kraze l lè m ap mete l anndan tako a. M pa pral kraze l. So m ap jis, ou konnen paske ou konnen lè w bouyi vyann, lè w bouyi vyann bèf la, li soti pa ti fil. Li soti ti fil, se konsa m pral fè l. Ok, so ou wè kòman ou koupe l, ou koupe l konsa. M konn koupe vyann. Ou kwè ou konn koupe vyann, but ou poko konn koupe vyann pou jan pou fè tako a. Tout moun fè tako a, monchè gen moun ki pa menm ki jis kite l tout ti kal ti kal epi lè l rive l jis bat li. Ou konprann? M pa bat li mwen menm. Anben sa m di w, tout moun renmen tako a yon jan. E se tankou si yon moun fè yon manje yon jan, w ap di moun nan li pa byen konn fè l. Non, m p ap di sa. Yeah, tout moun. Tout fanm, tout moun fè manje ki sèvi nan kizin yo yon jan. Yeah. Ok, so, kounye a, nou wè jan m koupe l. M koupe l long konsa. Li pa twò gwo. Just, so. M koupe l long konsa pou m ka annik, like, annik defile l. Paske lè l fin kwit, w ap annik pase l, epi l ap annik defile l. Ou ka annik ouvri l konsa, lè w gade w wè l ouvri nan men w. So, kounye a, m ap fann li konsa. M fann li fè de. Ou wè? M fè l konsa. Epi m mete l nan bòl mwen. Bòl la poko gen anyen ladan. So, m ap jis, sa twò gwo, m koupe l fè de ankò. Koupe l fè de, m koupe l fè, la l fè kat. Ou wè? Ok. Sa bon. Men mwen renmen lè m ap manje tako, m manje anpil, m jwenn anpil vyann ladan yo. Ok, nou wè kòman l ye. Nou wè guys, m kite l konsa, m kite l tou kou konsa, m ap annik, lè l fin kwit, m ap annik fè l konsa, epi n ap gade nou wè l defile. Ok, kounye a, m fin ap netwaye vyann mwen. Kounye a, sa fè m pral pran sitwon m, m pran vinèg mwen, mwen pran sèl mwen. So, sitwon, vinèg, sèl. Met vinèg mwen nan vyann mwen. Paske Spanish yo, lè y ap lave l, yo pa fè tout bagay sa yo. Lè y ap fè tako, yo pa fè tout bagay sa yo. Non pa yo. But m pa jije yo, se konsa yo fè l, se konsa kilti yo renmen l. Toujou make sure n retire sa paske sa ka tonbe ladan l, li kole nan manje a, so. Epi l bouyi avè l paske sal pa tèlman yon bagay pou pran epi ou lave l bliye lave l pandan m te anvan m te bagay so m piye sitwon m lage po sitwon an ladan l nou konnen anpil ayisyen konsa yo fè manje. Kiyè sitwon. Mwen se menm paske ba l gou sèl la. Ok, met sèl mwen. Ok. Epi, nou wè kòman l ye. Sitwon ladan l, sèl mwen ladan l, epi m ap mikse, m ap brase l. Ou konnen, gen anpil bèf ki santi, ou konnen, pa santi non, paske ou konnen. Li santi di, fò w etire gwo sant yo. So, konsa m fè. Gen yon nouvo bagay m pral fè pou Team Mika, pou channel pou Team Mika, YouTube Mika, Team Mika. Ok? So, ok guys, so, sa m vle di nou an, pandan m ap fè manje, m ap tou ban nou yon ti bout nan sa m pral di nou an. Ok, so, nou pral nan challenge, guys. Men nan antre nou youn a lòt. So, m ap bezwen volunteer, m ap bezwen 5 moun. M ap bezwen 5 moun. Team Mika kounye a nan moman sa la li gen 37 500 abòne. Ok, so, fevriye pa rive, avan fevriye a rive, mwen bezwen like pou nou moun like, pou nou like pataje, pou nou like fè moun abòne, pou plis moun vin gade like channel la, pou tout moun vin enjoy. Mwen vle di a se, mwen pral like, nan sa m ap fè a, nou tout pral pale avèk kòlèg nou, paske m konnen gen anpil zanmi, gen anpil zanmi gen YouTube, tout bagay sa yo, nou pral pataje. Epi lè n fin pataje l, moun sa ki pral abòne a tou, n ap di moun nan, di se, ok, nan yon videyo, nan videyo sa, di moun nan oubyen nan yon lòt videyo, n ap toujou track li pou di moun nan di se entèl ki voye m, entèl ki voye m, entèl ki voye m. Kounye a nan 5 moun sa yo ki pataje l plis la, ki fè, ki like, ki fè gen plis abòne a, nan 5 moun sa yo, moun sa ap jwenn. M p ap di nou ki prim li ye, m p ap di nou konbyen li ye, but nan 5, m gen kado pou 5 moun. Nenpòt sa, nenpòt kado li ye a, nan nenpòt kote w ye a, nan ki nenpòt peyi ou ye a, m gen kado pou 5 moun. Nan 5 moun sa ki fè channel la rive 60 000 anvan, 60 000 abòne anvan fevriye a fini, kòmsi nan fen fevriye a, nan 5 moun sa, m ap konte 5 moun ki pataje l plis la, 5 moun ki fè plis moun abòne channel la, vin gade channel la, 5 moun sa yo ap gen kado. So, de tanzantan m ap fè l, pou jiskaske m pran 10 moun, m pran 20 moun, m pran 15 moun, m pran 30 moun, se konsa l ap ye, guys. So, se sa m te vle di nou. N ap fè l konsa, 5 moun, 5 moun. M ap pran 5 moun, 5 moun ki pataje l plis, 5 moun sa yo ap jwenn yon kado nenpòt kote w ye a, ou Ayiti, ou Sendomeng, ou Ozetazini, ou Brezil, nenpòt kote w ye w ap jwenn yon kado, guys. So, se sa m t ap di nou, pataje videyo yo, fè plis kòmantè, epi, ou konnen, sa m di nou an, li pa manti. So, ann kòmanse, epi n a wè kòman sa ye. Kounye a lòt, lè fen fevriye a fini ankò, nou pral fè yon lòt ankò. Kounye a m ap pran 10 moun, ap gen plis, ap vin gen plis kado. Ok guys, so, ann rete ann swiv kounye a, n ap rete n ap swiv kòman m pral fin fè, Vide? Yeah, m mèt vide. M pral fin fè taco a. Ok guys, kounye a nou ka wè m vide, mwen vide dlo cho. Dlo cho mwen. So, m pa vle twò bagay paske ou konnen l cho, m pa vle pran lamen konsa. So, ok. So guys, men kòman m ap di nou an. So, nou ka gade, gade pou nou wè. Nou wè, depi kounye a, nou ka wè kòman l ap sòti. Nou wè liy yo, kounye a la, lè l fin kwit, mwen fè l konsa, n ap wè ti fil la ap sòti. Menm jan fil yo konn koud la, n ap wè l ap annik degrennen. Ok guys, rete ann swiv pou n wè kòman li pral sòti. Ok guys, so, kounye a la nou wè vyann mwen gentan fin netwaye, vyann mwen fin chode, nou wè kòman vyann mwen ye. Sa vyann mwen gentan chode la, kounye a m pral mete season mwen. So, mwen vin a bòl sa, bòl klere pou n ka wè tout kijan m met season mwen yo, tout kijan m fè l. So, m m ap kòmanse avèk complete season mwen. Sa yon bagay ki gen tout bagay ladan, li gen lay, li gen black pepper, li gen sèl, li gen tout bagay. So m ap kòmanse avè l. M p ap met anpil paske ou konnen m pral met lòt sa yo, lòt bell pepper, tout bagay sa yo. So m p ap met anpil. Ok, nou wè kisa l ye. So, ok. Se bèf li ye. Bèf li met ti, mwen met ti steak seasoning mwen. Ok, sa, nou konn sa sa ye, but m poko ap mete l. Lè pou m mete l la, m ap montre nou. Sa ye Cajun seasoning. Cajun. Cajun, I don't know. Cajun. So, sa m fè kache l, m poko debouche l. Kounye a m ap debouche l. Ok, sa ye Cajun season. Ok, epi, tout moun, nou konn sa sa ye, sa se garlic. Ou gentan konprann kisa ou ka fè, oubyen èske ou wè l se yon bagay ki easy, yon bagay ou ka, ki easy ou ka fè, oubyen li pa easy? Li easy. Ok, m byen kontan li easy, paske lè yon lòt videyo, m ap fè w fè l, e ou pral fè l, epi m ap fè, m ap la, epi w ap fè l pou mwen. Paske kounye a sa, se pou ou m pral fè l, pou ou menm, sè w, frè w, nyès ou. Ti sèl, m met ti sèl, m pa met anpil sèl paske ou konnen sa, anpil, anpil nan sa yo gen sèl ladan yo. So kounye a, m mikse sa. Yon lòt bagay mwen pa bliye ankò, but m pa mete l nan sa, m jis montre nou. M jis montre nou season m mete a, nou wè? Ok. So, kounye a, mwen pral pran pat sa m pral fè l ladan l lan. Ki se sa. So, m ap met sa sou kote kounye a. M gentan fin met tout bagay mwen ladan l. Se yon bagay nou renmen anpil. Nou konnen m p ap kite l atè. Haitian epis. M ap pran gen ti kiyè plastik mwen. Malgre l lave deja, m toujou fò toujou rinse l paske ou konnen. Malgre li yon kote safe, li pa nan li pa kote ki gen pousyè, but li toujou pran yon ti pousyè. M mete 2 kiyè epis. Met 2 kiyè epis, paske gen lòt bagay m pral mete toujou. M met 2 kiyè epis, epi m pran yon lòt sitwon, m pran yon bò ladan l. Yon bò sitwon, m ajoute sitwon. M met kiyè m nan. So, kounye a yon bagay m pa bezwen ankò, lwil. Anpil lwil, met yon ti tak lwil. Men m pa lou guys, men m lejè. Ok, so mwen met lwil mwen epi pa bliye magi nou. Ok, so m pa met anpil magi paske ou konnen tout lòt, sou lòt sa yo, tout lòt ti epis yo gen magi ladan yo. Kounya m pral met epis, ti lòt ti engredyan m yo. M mete yo, epi m mix li ansanm. Nou wè? Nou wè kòman l ye? So, paske m met lòt ti, tout ti epis mwen ladan, lwil, tout bagay. So, nou wè kòman m fè l. So, mwen pral met tout vyann mwen ladan, epi lè m vyann nan fini, m ap montre kòman l soti. Fevriye a fini, 60 000 abòne. Anvan fevriye a fini. Moun ki pataje l plis la, moun ki share l plis la, moun sa ap youn nan moun ki nan 5 moun ki pral jwenn kado yo. Ap gen premye, ap gen dezyèm. Ap gen premye, ap gen dezyèm, ap gen twazyèm, ap gen katriyèm, ap gen senkyèm. Ok guys, so, ann fè, si n bezwen chèf la fè plis bagay, ann pataje l, ann fè Team Mika gen plis abòne, pou plis moun ap gade, pou plis moun ap pataje, pou n wè sa moun yo ap di, pou n wè konbyen moun yo ap ba chèf la. Epi, gon moun ki t ap di, gon moun ki te di m pa konn fè manje vre, but nou wè m te wè yon moun ap goumen avè l pou mwen, m byen apresye sa. M byen apresye sa. Se pa yon bagay mwen fè, se pa yon moutay mwen fè, nou wè kòman m fè tout ti bagay yo. So, mwen byen kontan ou te goumen avèk moun nan pou mwen. Mwen di mèsi anpil, m ap di mèsi anpil moun ki ban m 10 sou 10 nan videyo sa ki sot lage la. M ap di anpil moun mèsi a moun ki ban m 10 sou 10 yo. Ok guys, kounye a nou wè ti sòs sa. M ap kite sòs sa se lè vyann mwen kòmanse kwit. Se lè l kwit, kounye a m pral fè l, m pral rache l ti fil ti fil, m pral fè l soti ti fil jan m bezwen l lan. Apre sa, m pral met sa pou m met tout lòt sa m gen pou m mete yo. Gazou mwen ap montre w fè yon manje, li pa kite w fè anyen. Ok, m pa kite w fè anyen lè w sou pwofesè. Lè w ap montre w elèv. Men fò w voye m sou tablo. Ok, lè w sa lè w pral voye sou tablo, m pa voye sou tablo. Ba montre m ap montre w la. Se pa vre guys? Montre m ap montre w la. M pa voye w sou tablo. M pa met anpil bouyi ladan l, m ap jis met yon ti kal bouyi paske m pral rache met ladan l toujou, ou pa bezwen gen anpil. Like, kijan w santi w? Ok, tale. Ok guys, nou pral poze kèk kesyon, m panse nou tout nèt tou vle tande, vle konnen kèk bagay. N ap poze kèk kesyon antre nou menm, kisa n panse de tèl bagay, kisa n panse de tèl bagay. Sa vle di opinyon pa m pa opinyon pa l, opinyon pa w pa opinyon pa m. Tout moun ap reponn pa kesyon an jan li wè l la, ok? So nou pral, pandan m ap aprann, n ap poze kèk kesyon pou m pa twò, you know, kanpe san m pa pran anyen. Ann ale non. Kijan w santi w? Ok, kijan w santi w lè yon gason like, kijan w santi, èske ou se yon moun si w gen yon gason ki konn fè tout bagay, èske w se yon moun ki pral di konsa, ok, entèl konn fè tout bagay, m pa pral fè l, lè l ka fè teke tèt li, ban mwen m teke tèt mwen, ban mwen regle afè m, epi si moun nan grangou, l a fè manje pou l manje, kòman w santi w nan pozisyon sa? Oh, a vle di w ap pale pou ou, se paske w konn fè manje, si toutfwa, oh, si m pa janm fè manje pou bagay sa yo? Yeah. M ap fè manje, m pa konn fè manje, m pa konn manje ladan l. Hein? Se pa kesyon sa m poze w la. Kòman? Non, men ok, sa pa, m pa, pou mwen guys, m ap toujou fè manje pou mari m. Fò m fè manje pou ou. Like, bagay la e len e de lòt li ye pou mwen menm. Yeah. Yeah, si w fè l, se pa paske w konn fè l la pou m tou pran sa kòm avantaj, kòmsi pou m pa janm ede w, pou m pa janm fè l, ou se travay ou pou fè l. An an, pa konsa. Se len ede lòt e konsa pou nou Ok, avanse. Kisa w ka di yon moun, ki konsèy ou ka di yon moun ki pran pretèks, oh, mari m konn, mennaj mwen konn fè manje, mari m konn fè manje, so m pa pral fè manje, li menm li ka fè manje pou teke tèt li. Non, m panse pa gen vi, depi e konsa li ye pa gen vi. Paske kote gen vi, pa menm wè sa moun nan fè, sa moun nan pa fè, nou tou de depi nou wè gen posiblite a pou yo fè l, nou jis fè l. Se sa m panse. Kòmsi like li vin jis yon konsèy paske depi gen vi, ou pap santi tankou li se yon chaj pou w fè l. W ap jis santi like ok, mennaj mwen sot travay, mari m sot travay, fò m kite yon bagay pou l manje. Yeah. Like depi gen vi, w ap santi like oh, w ap panse a moun nan tou, e sa k pral vin fè w fè l tou. Ou konprann? Poze kesyon? Yeah. Ok. M ap poze anpil diferan kesyon, ok? Èske si yon fi gen mennaj, gen lè m di mennaj tankou mennaj, pa kòmsi vye mennaj, tankou yon mennaj ki jis nou konnen nou se mennaj, ok? Èske moun sa ka gen date app sou telefòn li? Kòman date app? Pou date app yo, pa konnen date, tankou app date yo, tankou app sa lè w download li, ou kòmsi pou nou vin a pale avè w, pou menm sòti. Èske pou ou menm, ou panse sa se cheat li ye oubyen tankou sa it's ok pou moun nan genyen? Ok, si moun nan genyen, sou kòm pa egzanp, ou a moun nan epi moun nan gen bagay sa sou telefòn li, sa vle di kòm moun nan poko jwenn moun li bezwen, oubyen moun nan poko fin trip. I mean, se kòm yon trip. Se pa konsa yo di l? Yeah, moun nan poko fin trip, yeah. Se konsa m ka di. Oh, a vle di pou ou sa se yon bagay ki, se twonpe ou twonpe moun nan la? Si w genyen l sou telefòn li? Non, sa di, sa se yon bagay kòmsi moun nan poko deside ou, oubyen moun nan poko fin viv deyò al bezwen moun toujou, oubyen moun nan li kòmsi pa pran w oserye, oubyen si w se yon moun kòmsi ka ba moun nan pwoblèm, ka ba moun nan pwoblèm, moun nan ka di, ah, moun sa poko moun nan, ban m al chache atansyon, moun sa pa ban m atansyon, moun sa pa sousye de mwen, so ban m al chache l lòt kote. Si m jwenn yon kote l ap pran l, l ap pran l, yeah. Men mwen menm si w pa ban m atansyon, m al chache yon lòt kote m jwenn li. Yeah. E mwen menm tou si m pa ba w atansyon, w ap jis di konsa, you know what? M pa jwenn sa m bezwen an la, mete l pi wo mwen. M pa jwenn sa m bezwen an la, ban m al chache yon lòt kote. Yeah, w ap di sa. Yeah. Ya di, moun nan pa sipoze gen date app sou telefòn li depi moun nan gen yon mennaj oubyen yon mari. Yeah, si w gen mennaj, ou pa bezwen, si w gen mennaj ou gen mari, ki, like, pou kisa w ap gen date app sou telefòn ou? Yeah, ou pa bezwen gen date app sou telefòn ou si w gen mari. Ok, si m sòti, epi yon gason mande m telefòn mwen, epi m ba li. Sa se yon bagay, li pa bon, li mèt, hein? Non, si w konnen w gen mari w, Daprè ou menm. Si w konnen w respekte tèt ou, respekte mennaj ou, respekte Non, non, mwen menm jis reponn. Just tande. Si w konnen w respekte moun ou avè l la, ou respekte mari w, ou respekte mennaj ou. Sa pral, epi, sa pral depan kijan, pa egzanp, si ok, ou gon moun k ap regle yon bagay pou ou, ou gon moun k ap vin lave kabwèt la pou ou, sa pa anyen. Men sa moun sa gon bagay l ap fè pou ou, but si e moun nan e pale l ap pale, moun nan ap koze, moun nan, no, that's a no. Yeah, paske m t ap gad, sa fè m poze kesyon, paske m t ap gad yon bagay sa nan Instagram, dam nan di, mesye a di pa gen pwoblèm, oh, moun nan konn tèt li, I'm like, Ok, but, ok, it's the same thing, e sa m di w la tou. Sa se ou k pral konn tèt ou. M p ap di w, m p ap di w wi, m p ap di w non paske gen moun ki fè l. Gen moun k ap gade la k fè l. Gen moun ki k ap gade la k pa fè l. Gen moun ki k ap di menm sa m ap di a tou. So, sa pral depan de ou, kisa w vle, ki moun ou gen nan men w, si w konn ki moun ou gen nan men w. Si w konnen yo like ou s on moun, ou s on moun like moun ou avè l la ou pa renmen l, ok ou bezwen ou t ap chache yon lòt moun deyò, ok sa pa anyen ou ka fè sa w vle. Yeah but si w gen, si w konnen w gen moun nan vi w, ou pa bezwen nan bagay sa yo, yeah w ap di non, m pa ka ba w nimewo mwen gen yon moun, yeah. Okay, I have a question? Yeah, I have another question. You always have a lot of question ebyen n ap fè pou kesyon nan fini. Kesyon pa ka fini. Hein? Kesyon pa ka fini. Kesyon pa ka fini? Sa fè pa ka fini a? Aprè m gen anpil kesyon m genyen. Ok, ok, ok. Ok guys, kounye a la, m ap vire l. Talè m ap montre nou kòman soti pase. Sa se epis la m kite l bouyi, m pa met anyen, m pa met dlo, m pa met anyen. M jis kite l bouyi a epis la. Let me get my plate. It's getting cold. Anba pye m. Poze kesyon an. M poze w de kesyon. Mwen te poze yon sèl. Poze kesyon an. Ok, don't rush me. Ok, so, kesyon pou ou. Ki, m konnen ou de, m de, e pa kòmsi m deja konn kesyon sa. Ki jan de nèg ou renmen? Ki jan de nèg ou vle gen nan vi w? Pa paske avè m, pa ou pa ou mèt be honest. Pa di konsa m avè w gen de bagay ou pap di. Tout sa w gen pou di, di l. No, men like you. Like you, babe. I'm telling you. What do you mean like me? Like, I'm just telling you, like, be honest. Just say what you want to say. Si pa, like, kòmsi nan ki type or kòmsi nan ki bagay, ki fason? Nan ki, yeah, nan tout fason nèt. Mwen, like, pou mwen menm, m pa kòmsi m pa gen yon type. Like, pou m di, ok, se moun wo, se moun kout, se moun wouj, se moun nwa. Pou mwen menm, depi moun nan just rive tankou fè kè m kontan, like, m santi moun nan trete m byen. Epi moun nan ban m valè sa m merite a, m jis damou. Ok. Yeah, m se yon moun konsa. Yeah. Ou jis damou. Yeah, 'cause, oh, non, depi moun nan, nan sans mwen di a. Ok, gen anpil moun. Nan sans, ok, nan sans mwen di a, kòmsi depi moun nan jis, gen moun nan, akoz li ka konnen jan w ye, li jis parèt sou ou pou l ka vin fè w damou ak pou l al geri. Ou konprann? Bon, tankou, tout sa, tankou m ta vle, tout moun gon jan yo ta vle mennaj yo, mari yo ye, bagay sa yo. Ok? Epi dezyèmman tou, Fòk ou gentan wè moun sa, tankou like, a demen avè w, kòman sa, si toutfwa w ta malad, si toutfwa w ta vin gen yon timoun avè l, kijan reyaksyon l pral genyen, tout bagay sa yo. Paske ou konnen gen anpil, oh ok, on lòt kesyon. Sitou, like, kòman fè, e pa kòmsi yon kesyon non, e wè kòmsi sa repete anpil nan kominote nou an, e pa Ayisyen sèlman, li repete anpil. Souvan, yeah, yeah, tankou souvan, lè moun nan fin gen timoun avèk moun nan, se lè sa moun nan chanje konplètman avèk moun nan. Yo mèt t ap byen viv, dèfwa ou wè timoun sa pote chanjman nan relasyon an. Tankou gen lè sa wè moun sa yo vin kite, oubyen lè sa wè moun sa yo, mesye a vin pa gen tan, oubyen dat. Sa, kòmsi kisa k pase menm? Ban m yon ti bagay. Menm si kòmsi ou poko gen pitit pa gen anyen. Non, tankou, dèfwa gen moun, ou konn wè tankou yon pitit jis kraze relasyon. Dèfwa gen pitit tou ki konn ranje relasyon pi soude wi. Konsa tou ou konn wè gen anpil, sitou anpil jèn koup, ou konn wè depi moun nan fè yon timoun, epi gason an sa lage pye l oubyen li vin pa bay fi a menm valè a, oubyen tankou si l te yon moun ki te konn pede sòti a fi a, li pa sòti a fi a ankò. Ou wè sa m di? Ok, m konprann sa w ap di a. M pa reponn kesyon an, but ann montre moun yo kòman l sòti epi kòman l pale. Kounye a nou ka wè jan m vire l, jan m kite epis mwen. Sa li a sèl dlo epis la, paske m konnen vyann bèf se yon vyann ki gen dlo ladan l, so. Kounye a se sèl, sa se sèl like ti epis mwen, ti tout ti bagay sa m te met ladan yo, se sèl li k ladan. Kounye a la, mwen pral ajoute ti zonyon, ou wè jan m ti koupe ti zonyon yo byen fen. Ti zonyon, ti piman m koupe yo fen paske like m bezwen fò yo kraze ansanm a vyann nan. Yo pral kraze, m pap kite yo pou ka wè yo paske yo pral kraze. M bezwen yo kraze pou yo ka al ansanm a vyann nan nan tako a m pral mete a. Paske m pral fè lòt, m pral koupe lòt zonyon toujou, lòt ti piman toujou pou m fin fè tako a. Se sa k fè nou wè m fè l piti, m rache l fleng piti pou l ka soti. M rache l nan menm nivo avèk, si n gade, m ap pran bout pou n wè. Li rache nan menm nivo avèk vyann nan. Pou l ka menm fil, pou l ka bay ti fil menm jan a vyann nan. Pito. M rache la sa pito. Ok, so, ann rete swiv. M pral ajoute, anvan n ale, m pral ajoute yon ti dlo tou piti. M ap rinse bòl sa m te met zonyon ti bagay yo. M rache l. Epi m pral met yon ti dlo tou piti. M pa met anpil dlo. Ok, men dlo m pran. M met yon ti dlo tou piti pou l bouyi avè l. Epi m moute dife m. Ok guys, kounye a m pral kouvri l pou m kite l bouyi. Apre sa pou m ajoute lòt sa m gen pou m ajoute yo. So, ann rete ann swiv, mwen pral rache lòt bagay yo epi pou n ka wè kòman pou m fè l. Sa w di a, so, ok, like, sa w sot di a gen, sa rive souvan. Gen moun nan, se lè moun nan te san pitit, li te wè moun nan te bèl, epi moun nan vin fè pitit pou, menm ke pitit la se pou li li ye, paske ou konnen gen de pafwa moun nan pitit la pa pou moun nan, gen moun nan menm ke pitit la pa pou li, li toujou a moun nan. But mwen m pap fè l, but gen moun nan, se lè l pandan l a moun nan, moun nan anfòm, li wè moun nan bèl, depi moun nan fin fè yon pitit, epi moun nan derape, epi gen de pafwa tou se fi yo k fè sa. Gen moun nan lè l pa gen pitit li mennen kò l byen, men kou l gen yon pitit, li mennen kò l sanble yon moun. Men defwa ou te ka pale, moun nan te ka pale avè w tou. Ok, but se ok, si m pale avè w, ou jis lage kò w, pa okipe l. Ou kapab fè sa? Non, ok, non, m pa di m ap fè sa. M pa di m kapab fè sa, but si m pale avè w, mwen di ok, ou konnen, men kijan mwen renmen madanm mwen, men kijan mwen renmen madanm mwen ye, pou madanm mwen clean, pou madanm mwen pwòp, menm ke madanm mwen fè pitit, menm ke madanm mwen gen 10 pitit, fò madanm mwen toujou pwòp, fò madanm mwen toujou bèl. Yeah! Gen anpil moun nan depi yo fin fè yon pitit, yo mennen kò yo sanble yon mòlòlò, mennen kò yo sanble yon vye granmoun, gwo sak tete l nan lari a, like, avèk gwo wòb sou yo. No! Menm ke w fè yon pitit, ou mennen, ou like, ou rete dyanm. Tande? Ou rete dyanm. Men èske se lanmou an diminye ki fè moun nan jis move on? Yeah, gen de pafwa se lanmou an diminye pou moun nan. Gen de pafwa moun nan di konsa. Lanmou pa konn diminye non. Ou jis chè, ou jis ap chèche. Yeah, lanmou ka diminye. E vre? Yeah. Lanmou ka diminye. Ou konnen ou ka fè moun rayi w tou. So you think like that's what I did? Exactly. Exactly. Like, I'm like, what? Why you just bring that again? And I thought you forget something and then you just bring it. Yeah. Ok, èske ou kwè nan 50-50 nan yon relasyon? 50-50, m pap di yes. Lè w chèf, lè w se yon chèf ou pa koupe zong konsa. Sa e ti aprantis. Moun ki pa konn sa fè, ki koupe zong ou, ou koupe l wè. Let me do it. No, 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 no. Let me do it. No, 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 no. You got to wear gloves. Thank you. Where's the glove at? I don't know. Are you serious right now? We're gonna eat it. So what I'm supposed to wear glove for? I wish like your team was here, like your fan. I mean, on lè fò fè manje pou fan yo. Wi, w ap ba yo nan boutou. Moun yo di yo te bòne paske yo pa manje manje a. Yeah. M ap wè konbyen y ap ba nou pou sa. Ekonomikman palan, tankou kisa ki ta responsab, tankou jan anpil, ou konnen gen anpil moun ki di, ok, ok, entèl, ok, e gason sèlman ki fè sa pou fi a, fi a pa fè anyen chita lakay li, oubyen yo di yo gen fi a k ap travay pou gason sa, e nan sans sa m pale, m pa konn pale de lanmou. Ka mwen menm 100% wi, li ka mwen menm sèl mwen menm 50-50, bon, like, bon m di w, li ka sèl mwen menm 50 pou sèl 50. Sa vle di sa, ok, si ou ansent, ou akouche ou pa ka al travay, m pa pral fòse w pou peye bil, m ap take care tout bil pou kont mwen. Si se de djòb m ap fè, m fè de djòb. Si se m gen plis lajan, m just peye tout bil m gen pou peye. Si m gen lajan, m gen lajan deja, m ka peye tout bil, m peye tout bil mwen. Yeah. But m pa pral fòse w si w malad, pral konsa w fòk ou al e. Men èske ou kwè, tankou gen anpil moun ki di konsa, fanm pa sipoze peye anyen, fanm ka jis peye yon entènèt nan kay. Kòman ou ka peye entènèt nan kay la? Èske fanm ki pou peye bil nan kay, oubyen fanm sipoze peye plis nan kay, Non, fanm pa sipoze, pa sipoze gen yon ki peye plis ke yon ki peye mwens. Sa k fè sa? Paske se nou tou de k ansanm, se nou tou de k ap met tèt nou ansanm pou n kreye fwaye a. Si gon bagay k ap peye, si nou ka peye, nou peye l ansanm. Pa pral gen like, ok, sa se pa m ap peye sa, mwen m ap peye sa. Non. Pa pral gen sa. Ok, e si tankou kay la 1000 dola epi m chaje m di konsa, ou di ok fò m peye 500 dola, w ap peye 500 dola, èske w kwè nan bagay sa? Non, bagay sa, depi e konsa l ye p ap gen vi vre. P ap gen vi. Depi se konsa l ye p ap gen vi. Li pa sipoze konsa, w di ok cheri, ou ka di ok cheri, m peye entènèt la, cheri m peye kay la wi. Ok. But ou pa di oh, ou pa peye kay la ou menm mouche. Bebe, lè kay la rive ou pa peye l? No. Men m pa sipoze remind ou sa, nou konn chak konbyen kay. Exactly, yeah. Gen de bagay si m pa pral, m pa tande yon moun, m pa pral remind yon moun sa, m pa fè l. M pa fè l. Non, ou pa bezwen fè bagay sa. Yeah, m pa pral, non, m pa pral di w sa, m pa pral di, oh, ou pa konn jodi a e premye fwa m fè l, gen bagay tankou aze gason, responsab yo nou konnen, even tankou se nou k pral peye l ansanm wi, bon, ou sipoze e ou menm ki pou di, ok, kay la pral rive la wi, fò m gentan konnen ok m gen sa, ok, cheri kisa n ap fè la menm, nou gen de bil k ap vini ansanm, like, I think that's teamwork. If you, guys, si yon moun ap fè yon bagay pou mwen, m sipoze di men kòman m renmen. M ap fè l pou ou, m ap fè l pou guys yo ka wè kòman m fè l. Sa pa vle di pou mwen. Sa pa vle di pou mwen fè l. Sa vle di pou mwen fè l, pou lè w di mwen pa pou mwen fè l. Eh? Sa pa vle di pou mwen fè l, pou mwen fè l mwen. Ya bagay la e teamwork li ye. Si bagay la gen moun pa m pa ladan. M vrèman pa renmen. M pa renmen. Epi m pa renmen gason vag tou, like ou vag. Ou sipoze. Non, gen gason ki jis vag. They don't care kòman menaj yo ye, kòman madanm yo ye, si yo wè fi a yon jan, yo pa mande, oh cheri ou te gen kòb ou pa fè cheve w, like, yo pa care de sa. Oubyen tankou yo pa care de kòmsi kòman moun nan ye, si moun nan byen, si moun nan pa byen. Yeah. Yeah. Ok, ki jan de fi ou renmen? Ki jan de fi ou renmen? Ki jan de fi ki adikte ou? Tout fi ka adikte m. But se yon sèl bagay m pa renmen fanm lèd. M konnen m se yon lèd gason m pa renmen fanm lèd. But tout fi ka adikte w. Sa va depann like. Mwen osi bon gaz. Yeah. Fanm se ka adikte, se pa gwo bouda k pral adikte w. M pa di konsa, oh, fanm sa adikte m, mwen renmen fanm sa pou gwo bouda, mwen renmen fanm sa pou tèl bagay, mwen renmen fanm sa paske li bèl. Non. Ok, si pa egzanp, ok, mwen renmen w pou bèl la, ou vin lèd, ou panse m ap renmen w ankò? Ok, kisa ki fè w renmen yon moun? Hein? Kisa ki vin, kisa w ka, Ok, kisa ki like, kòman m ka di sa? Your, kòman yo ka di, your personnel. Pèsonalite. Ok, pèsonalite w. Ke pèsonalite w, se sa k fè ou atire de yon moun. Ou panse yon moun nan lari a, nan, like, de vag nan lari a. Fè sa l vle. Yeah, fè sa l vle nan lari a, ou panse ou pral gen yon bagay de moun sa? No. E pèsonalite w, fi a k pral fè w ke pou renmen l, pou gen yon santiman pou li. Yeah. Careness moun nan, kijan moun nan care de ou, tout bagay sa yo. Bagay sa k pral fè w. Anben, ou wè m care pou ou, ki deja oubyen? Ou wè m care pou ou? Sa k fè w di sa? M mande w, koulye a m poze w kesyon, èske ou wè mwen care pou ou? Sa k fè w di sa? Paske w di ou renmen moun ki care pou ou. Yeah. But like, care a pa di konsa pou annik, ok, ou ban m manje chak jou, ou ban m bwè chak jou, e pa sa care a non. Oh, a di e sa w fè? Oh my God. Oh, e kesyon n ap poze, n ap poze kesyon. M pa di se sèl sa yo, m ap jis pale an jeneral, se pa pou w di konsa, oh, m mennen w shopping, m mennen w fè sesi, m mennen w fè sela, m achte bagay pou ou, m achte kado pou lè fèt ou. Se pa sa k care a. Ya, menm jan pou gason tou, gen anpil gason yo gen depi yo kite fè, depi yo konnen yo peye ti kay la avèk fi a, yo bay fi a ti bout manje, yo jis konnen that's it pou relasyon. Ok, talè, talè m pral kite w ale la, m pral kite w ale non nan kesyon m pa fon poze ladan pou m ka esplike. Wi, si son poko bagay yo. Bout mwen yo, kòm etire cheve w la, retire cheve w la koulye a, silvouplè. Mare cheve w la, silvouplè. Ok. Yeah, so. Gen anpil gason tou ki panse tankou depi yo bay fi a manje tankou like that's it. Non, manje a pa pral montre w ke w care de moun nan, non. Pa gen moun ki gen pwoblèm manje isi. Ou konnen ou pa sou ka achte yon pla manje ou manje. Exactly. Sa vle di ou manje pa ka kenbe yon moun. Pou mwen e sa m panse tou. Manje pa ka, manje a ka, kòman manje a pa ka kenbe moun? Tankou pa egzanp gen anpil fi tou, m ap pale sa tou, ki panse tankou akoz li konn fè manje, li leve maten fè manje pou moun nan, aswè fè manje pou moun nan, like sa yo pa jis fè gason rete menm si l maledve, menm si l fè fi a gason nenpòt bagay. A vre? Ou wè tou gen gason tou, akoz li konnen l ap bay fi a 2 dola, li panse tankou nenpòt bagay fi a pran nan men l. Oubyen li panse li mèt fè maledve, li mèt rele sou fi a, li mèt fè tout bagay. Oubyen tou, li pa respekte fi a. So guys, kounya nou ka wè kounya sa e vyann mwen mete, mete kwit la toujou. Se pa kwit kwit kraze non, but m mete l epi tou pou m ajoute lòt engredyan m pral mete yo. Kon nou ka wè m gentan mete, m pral mete kal toujou, ban m goute m wè. Paske m gen m pral mete kal toujou, fò pa gen twòp sèl. Yeah. M pral mete yon ti kal toujou paske gen lòt m pral mete ladan toujou. So guys, so, nou wè kijan sa ye. Ok. M tou mete l la nan plas li. So, m pa tèlman nan pase mizè. Ok. M kite l sèch. Pa sèch, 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 non. Pou lè w ap manje l, pou l pa bay anba bouch ou. M kite l yon ti jan sèch a dlo a paske mwen pral mete sa ladan l. So, e sa fè m kite l sèch. M pa mete anpil nan sa non. Paske ou konnen, vyann mwen lè m te mete l bouyi a, m te gentan mete l avèk anpil engredyan pou l pa sale, pou l pa gen twòp bagay ladan l, pwodui ladan l. So, yeah, m vle fè l natirèl. Ok, guys, so, ok, that's it. M pa met anpil. M di nou m pa met anpil, that's it. Ok guys, kounye a, n ap mikse ansanm. Ok, so m ap fè yon ti desann dife a paske l twò cho. Fè yon ti desann dife a. Epi kounye a la m ap kite l konsa. M ap kite l. Men, guys, look, look. Gade jan l bèl, guys. Gade. M pran kiyè pou nou. Nou wè? Ooh. Gade jan l bèl, guys. Imajine nou pral gade sa anndan taco a. Guys, sorry si m te la m t ap ban nou, anpil nan nou si m te la m t ap ban nou ladan l. So, malerezman m pa la. Ann nou te swiv pou n wè kòman taco a ap soti. Ok guys, m konnen anpil nan nou te bezwen wè kòman m te fè ti kaptèl la, sa m te fè a ki te gen strawberry ladan l nan preview nan videyo m te fè deja. So, sa nou ka wè m gen sirop mwen la, m ta fè l a pa bon kou paske m al kote m t al achte a pa gen paske m pa t vle al lwen. Sa se sirop mwen, sa se ji pineapple mwen, sa se lòt ti engredyan w mete ladan pou ba l ti gou, konn sa m di nou an. Ok, so sa m ap fè, m ap mete men, nou ka wè ti boul ice mwen. Mete yon ti boul ice nan vè cocktail mwen. So, ou konnen, depi ou chèf fò gen tout bagay sa yo. Ok, so, m pa nan mezi, paske ou konnen. Nou konn chèf la, chèf la renmen ti wonm li, ou konnen lè w ap fè cocktail, fò gen moun ki renmen cocktail yo yon ti jan di, but gen moun ki pa tèlman renmen yo di. So, sa m fè, mete sirop mwen, epi m mete lòt ti engredyan m. Pa tèlman mete anpil non. Ok. Apre sa, m panse nou konn kisa sa ye. Sa se ji pineapple, ji anana. M met ji anana mwen. M di nou deja, m pa nan mezi. M pa mezire jodi a. Ok. Epi m kouvri kinan mwen. Ok. Bon, si m te met yon ti ze ladan l menm, li t ap soti pi bèl epi li t ap pi gou, guys. Nou deja konnen, si nou n ap gade plat la, nou gade plat, nou gade, nou wè kòman taco a soti, kòman m fè l. Men jan m ta di nou an, m fri l, like, li deja prepare deja, m jis mete l fri epi m fè l, m kobe l yon jan, m fè, like, m fè l yon ti jan kobe, m kite l konsa jis, m kenbe l konsa jis pou l ka fri epi pou l ka rete jan. Li pa fri non, m jis mete l nan lwil la pou jis pou l ka kenbe kò l. So, nou ka gade jan l soti, m ap kenbe youn, m ap kenbe youn pou nou wè, nou wè. Nou wè jan l soti, m pa, m just kenbe m annik kenbe l, m pa peze l, m pa anyen. So, li soti byen. Hold on. Li soti byen, guys. So, jan nou wè m di nou an, se konsa. Si n pa vle fri l, si n gen toaster, nou ka pran, nou annik koupe l tou piti, n mete yon pwent anndan toaster a konsa, epi n peze l desann jis pou l ka pran kenbe kò l tou piti. Paske gen anpil moun ki pa manje grès, pa ka fè met anpil grès nan bagay la. Yeah, baby, now let's try it. No, you try it. No, we can try it together. No, you try it. You try it. So, m ap kite w pou ban m pwen jodi a, w ap ban m pwen, epi fan nou yo ap ban m pwen. Mwen ap fè, mwen pa fè mwen tou. It's good. It's really good. You want to take one? No, just m ap tann ou pou ban m pwen. M ba pwen deja. Ou di m li bon, pa di m li ou pa pou ban m pwen, konbyen pou ban mwen? Guys, mwen m te ba w kwizin nan tou, sa vle di l vin pi gou. Nah, whatever you say. Ya tú viste, ba. 10, m ba w 10. Li gou. 10? Ok, so that's But akoz m te la, li vin 15. Alright, thank you guys. So, oh, vyann sale, m a montre nou lòt fwa. Sorry guys. But m a montre nou vyann sale nan next video. Premye sa m a montre nou nan next video a, se vyann sale. Ok guys, thank you. M ap tann kòmantè nou. So nou deja konn sa m te di nou depi nan kòmansman video a. So, pataje, game nan, li toujou la. So, share, di se nou ki voye moun nan nan video a, moun ap di nan kòmantè a, se entèl ki voye m, l ap gade video a, se entèl ki voye m, tèl, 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 tèl. Ap gen premye, ap gen dezyèm, ap gen twazyèm, ap gen katriyèm, ap gen senkyèm. Senk moun, guys. Senk moun ap resevwa yon gift, nenpòt kote ou ye a, nan nenpòt ki peyi ou ye a. W ap jwenn yon gift. Ou te mèt la nan Etazini, w ap jwenn gift. So, nan nenpòt li te mèt, m p ap di nou kisa li ye, li p ap gift non, but li ka gift, li ka cash, li ka tout bagay, guys. So, let's do it! Mèsi guys, avèk ou menm ki te pran tan pou gade video sa jiska lafen. Nou renmen w anpil, ou konn sa deja, pa bliye pou abòne. Si w poko fè sa, pa bliye pou like video sa kounya e pa bliye pou pataje l avèk fanmi mezanmi. We out. Bye. Ciao!